salye tout moun, tout fanatik k ap koute nou tout kote, k ap gade nou. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo kote nou vin pale w de yon slogan, yon slogan ki gen plis ke 200 zan depi ke li sou beton an, ke anpil moun pale de li, etranje pale de li, Ayisyen pale de li, e se yon slogan ki p ap janm pase mòd nan mitan nou menm Ayisyen. E kòm etan done ke 18 novanm se batay de Vètyè, 18 novanm ap apwoche, m te twouve ke l nesesè pou m vini avèk videyo sa a pou m vin pale avèk nou. E slogan ki rele koupe tèt, boule kay. Se yon slogan anpil moun pale byen de li, anpil moun pale mal de li. Gen moun ki di, oh, wi, Ayisyen, bagay koupe tèt, boule kay, li lè pou nou fini a bagay sa, bagay se nan koupe tèt, boule kay ki fè nou p ap janm avanse. Chak moun gen opinyon pa yo de slogan sa, koupe tèt, boule kay. Bon, mwen menm jodi a m vini, m vin eksplike nou, paske gen anpil moun ki pa vrèman konn orijin slogan koupe tèt boule kay la. Mwen vini, mwen vin eksplike nou de orijin slogan koupe tèt boule kay la, pou m di nou ki kote l soti. Koupe tèt boule kay, se yon slogan ke Desalin, Jean-Jacques Dessalines, papa libète, gwo jeyan gason sa k te ban nou endepandans nou nan peyi Dayiti, se li menm ki te vini avèk slogan koupe tèt boule kay. Poukisa l te vini ak slogan koupe tèt boule kay? E pou ki rezon li te vini ak slogan koupe tèt boule kay? Slogan koupe tèt boule kay lan, Jean-Jacques Dessalines te vini avèk li, se akoz de Boukman. Nou tout nou konnen Boukman, Dòti Boukman, ki te soti nan peyi Jamayik, ki te abouti ann Ayiti akoz de lesklavaj. E Dòti Boukman, se te yon gwo prèt vodou ke l te ye. E m ka di, an rezime, m ka di se yon gwo prèt vodou ke Ayiti potko janm konnen. Daprè listwa. E Dòti Boukman, nan tan ke l te fè avèk esklav yo ann Ayiti, nou konnen Dòti Boukman se li menm ki te chèf, ki te chèf seremoni Bwa Kayiman. Moman seremoni Bwa Kayiman, se te Dòti Boukman ki te, lè w pale de seremoni Bwa Kayiman, an rezime ou pale de Dòti Boukman. Dòti Boukman, ki te chèf seremoni Bwa Kayiman, ke blan yo te konnen Dòti Boukman, yo te rekonèt vrèman nivo mistik Dòti Boukman. Ebyen, nan lit ki t ap mennen pou n te pran endepandans nou, lòske blan yo te vin kenbe Dòti Boukman, yo te tiye li, men yo te rete kwè nan lespri yo ke Dòti Boukman te kapab retounen an vi ankò. Blan yo te pè sa anpil, so yo te oblije koupe tèt misye, yo koupe tèt Dòti Boukman, epi yo koupe l an 3 pati, epi yo boule l. Lè Desalin vin wè sa, lè yo jwenn Dòti Boukman, tèt li koupe, yo koupe l an 3 pati, epi yo boule li, sa te fè Desalin mal anpil. Desalin te fache, se lè sa a, Desalin te leve kanpe, li di, koupe tèt, boule kay. Li di koupe tèt tout blan, boule kay tout blan, epi l te di, li te deklare ke afè esklavaj lan, yo pa gen dwa tounen nan sa ankò menm. Se sa k fè yo te boule tout chan yo, bay koton, tout plantasyon yo, tout chan yo, yo te boule tout, s on fason pou yo pa t tounen nan esklavaj ankò, paske sa k te rive Dòti Boukman nan, li te fè Desalin mal anpil, se sa k fè Desalin te vin a slogan sa a, li di, koupe tèt, boule kay. Epi l te di yon lòt pawòl ankò, ou konnen tout tan, moun yo toujou ap chante, yo di Desalin pa vle wè blan franse, e touye yo, rache yo. Desalin te fè yon lòt deklarasyon ankò, li te fè yon deklarasyon, li te di ke depi se blan franse, y ap touye tout. Yo pa t ap kite youn. Ebyen, sa k fè gen anpil, pou jis koulye a, gen moun k ap di, ke Desalin te rayi blan, e pa blan Desalin te rayi, e pa blan Desalin te di pou te touye, li te presize sa l te di an, li te di blan franse. Se blan franse l pa t vle wè. Se sa k fè, menm nan chante a di Desalin pa vle wè blan franse, touye yo, rache yo. Ebyen, zanmi, spektatè, oditè, oditris, se te zanmi pa nou, Easy, ki te vini avèk videyo sa, te vin pataje ti konesans sa ansanm avèk nou nan videyo sa. Rete tune pou yon lòt videyo, nou pral pale nou de 18 novanm pou m eksplike nou kisa ki 18 novanm nan, kote l soti, sa k te pase 18 novanm, batay de Vètyè, pou nou konnen istwa peyi nou. Paske yon pèp ki pa konn istwa l, li p ap janm soti nan salte l ye a, li p ap janm soti nan povrete l ye a, e l p ap janm avanse. Respekte.